Men kanmenm ou gon pozisyon ki prefere. Wi, m gon pozisyon m renmen. Ki pozisyon li ye? Ki pozisyon li ye? Kòmsi m renmen plis. Ki pozisyon li ye kounya? Kòmsi m renmen, kòmsi lè m prèske ka manje l. W ap bay li, lè m kouche, epi pou nèg la kòmsi kanpe, epi m pa konnen si l pral sou kabann nan. Bonjour. Le rendez-vous incontournable pour une dose d'éclats de rire, d'inspiration et de découverte. Plongez avec nous dans un monde où la curiosité est la seule limite. La seule limite. Où chaque épisode est une aventure à savourer et à partager. Attachez vos ceintures, car le Basco Show va vous emmener là où vous n'avez jamais osé aller auparavant. Basco Show. Là où l'imagination rencontre l'intelligence. L'intelligence. Bonswa tout abòne Basco, kòman nou ye? E deja yon gran eskiz e le fè ke Basco te fè yon pakèt tan kanpe, donk nou ka remake rezon ki fè sa. Donk gen kèk ti preparasyon ke nou tap fè e ann di e Basco renmen nou anpil. E jodi an se toujou yon plezi pou nou pote pou ou show ke ou renmen an, Basco Show. Avèk nou nan studio Basco, Madam Chedra. Madam Chedra, kòman w ye? Bonswa Basco, m anfòm e ou menm? Ben, nou la n ap lite, nou pa ka di n anfòm paske ou konnen konjonkti peyi an li pa pèmèt nou pou n di ke nou anfòm, men kanmenm nou la n ap lite. Kòman moral lan ye, sante a madam Chedra? Bon, ak Jezi nou ka di nou la, nou pa malad, tout bagay anfòm. Bon bagay. Jodi a ou nan Basco, e kisa sa vle di, a ki santiman ou nan Basco jodi a? Bon, s on gran plezi pou mwen dèske mwen wè m ap patisipe nan show sa. Donk sa vrèman etone m paske m te toujou tande Basco, Basco, men mentnan Men jodi a ou nan m fè pati de moun ki nan emisyon sa. Pa gen pwoblèm madam Basco. Deja e n ap di ou byenvini e Basco kontan gen w tou. Madam Chedra e ann di ou se kiyès? Bon, an gwo m ka di ke mwen se Bernard Mideline Junie, Miragwànèz, e ke mwen se yon sekretè, yon agent de santé scolaire, yon slameuse, yon prezantatris medya, e yon etudyant an teknoloji non diplome, e anfen, m se mwen. Dè ke yon moun wè m, yo ka di, san oubliye m se yon aktris Enpòtan, ya. Men, jiska prezan la, ak kiyès nou ye? Avèk prezantatris lan, epi aktris lan, ak kiyès nou ye menm? Bon, sa pral depan de chak moman, paske ou gen dwa wè tout an menm tan. Ok. Bon bagay. Nou pa, fan Basco yo nou tande, e Madam Chedra, ann di li se yon package chaje avèk bagay. Donk, Madam Chedra, e ou marye, ou gen pitit, w ap viv an fanmi? Non, m pa marye, m pa gen pitit. W ap viv an fanmi, w ap viv ak manman w, papa w? Avèk manman m. Ou tèmine tou sa? Wi, m tèmine etid mwen an 2015. E ki kote? Nan lycée des jeunes filles Miragwàn. Bon bagay. Bon, kounya la, bon bagay tou. La, m ap pale de Miragwàn la, men pa bliye ou Ti Rivyè. Kòman, ann di, ou ta sipoze Miragwàn nan moman, men kounya la ou Ti Rivyè, kisa ki koz e Madam Chedra li Ti Rivyè la nan moman? Nòmalman, gran paran m se moun Ti Rivyè, an palan de grann mwen, manman manman m. Ou kapab site non grann ou, ou pa sonje non an. Ok, n ale. Ou pa sonje non an, n ale. M pa sonje non an. Pa gen pwoblèm. Bon non an. Ok, pa gen pwoblèm. Fan Basco yo, Madam Chedra bliye non an, l ap gentan ban nou l. N ale. N ale, Madam Chedra. E manman m vin abite isit lan depi an 2014, epi mwen menm, lè m tèmine etid mwen an 2015, m fè dènye egzamen filo a premye jiyè 2016, epi m di an 2017, m desann vin abite ak manman m. Men, e m te kite Ti Rivyè, m te Miragwàn, paske m te fè inivèsite Miragwàn nan CUDI an 2018, epi an 2020, m vin antre Sendomeng. M tounen la lane dènyè. Men m se yon Miragwànèz de partout, kòm kwa m ap sikile dans notre Men kanmenm, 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 se toujou depatman Nip. Donk sa vle di pa gen yon gran diferans pase sa tou. Donk m panse sa te ka rive ou, ki jan m te kapab di sa, ou nan blòk Chalye. Sa te ka rive tou nan blòk Kawo tou, men se toujou depatman Nip. Ya, se Men aktyèlman, m Ti Rivyè. Ya, pa gen pwoblèm. Sa vle di nan moman la, kijan w rele abitan k ap viv Ti Rivyè yo? Riva Nipwa. Non, ou jis bay yon non, men pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Madam Chedra, e jiska prezan m santi ke w ap byen pale wi la, èske w remake sa? Ben wi. Pa gen pwoblèm. Madam Chedra, e sa k pase? E ki petèt ki fè w pa gen timoun, paske m mande w èske timoun, di m non, sa k pase? Èske se petèt se mank de mwayen ki petèt ki lakòz? Non, pa gen timoun, se m ka di s on yon chwa desizif. Ok. Paske m santi m poko prè pou sa. M poko deside fè yon timoun, donk sa ap vini. Yon pwochèn fwa m gen dwa tounen nan Basko pou tande. Ou gen timoun. Pa gen pwoblèm. Ou di m, ou di m, ann di ou se, ou gon package, e ann di ou se yon pè, ann di ou se yon ansanm, epi anndan ou gen plizyè eleman. Donk kounye a la, si m ap di konsa mwen bezwen aktris lan la, kijan m ap fè jwenn li? Bon, sa pral depan. Èske w bezwen m fè yon ak ki montre ke m w ap pale? Egzat, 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 egzat. Donk, ou wè la, ou pral pwouve tout sa ke w di yo la. Ou konprann? Nou pral pwouve yo la. Dayè, m pa gen okenn pwoblèm. E nou konnen, ann di, ou di l tou, ou se yon prezantatris. Donk, w ap pwouve l, epi ou di nou, ou se yon aktris tou. Donk, w ap pwouve l pou fan Basko yo. Donk, nòmalman, m pa renmen pwouve pa pawòl sèlman. An nou di, tout fan Basko yo, nou ki bezwen wè talan ke Chedra genyen lakay li, moute sou Facebook la, tape Ti Rivyè Sekèn Media, n ap wè ke m prezante yon pakèt evènman, epi ale sou TikTok la. An pasan, an pasan, ban nou yon ti detay de, ann di m p ap di de pasasyon non, de kanmenm m te kapab di yon ti detay ou anndan, ann di kijan ou familyarize w nan Ti Rivyè Sekèn Media, ban nou kèk detay. Nòmalman, Ti Rivyè Sekèn Media, comme dit le nom, se yon ansanm de jèn ki mete an dispozisyon tout konpetans yo pou ede kominote Rivanipwa. An nou di, lè ke gon evènman, m pa oblije moun Ti Rivyè pou ke m prete atansyon e bay sèvis mwen, byen ke avèk talan ke m genyen, yo fè pa de mwen kòm on manm e ke m ap prezante byento m gon emisyon ke m pral fè ladan. Donk m ka di se avèk on fyète pou m wè ke DG a dedye ke mwen kòm prezantatris e m kontan anpil paske m santi omwen e m felisite moun Ti Rivyè tou paske yo akeyi m. Oparavan, se Vanessa, Vanessa Barbier, e se li m te konnen kòm prezantatris. Men li toujou la, li fon deplasman fas a etid li, men li toujou la, li toujou prezantatris. Ok, sa vle di pou te entegre nan Ti Rivyè Sekèn Media, e kijan pwosesis yo te ye? E m ka di w klè, e prezans mwen nan medya pa t la pou m te wè, men nou vin wè m antanke prezantatris, se lè m vin parèt, men m te toujou nan medya kòm etan yon men envizib. Ok. E pi m te vin reyaji kòm etan sekretè, e fas avèk deplasman Vanessa, m te vin prezan pou m ka di pou ranplase m ka di moman absans lan. E ke m toujou la. Vanessa toujou la. Kòman ou jere sa lakay ou? Donk m panse ann di ou se yon aktris siman ou konn chante. Èske sa pa konn deranje paran w lè w ap chante nan kay la? Oh non, paske m raple m toutan tout moun ap di bon, lè Ched mouri fò yo mete yon ti radyo nan sèkèy li, paske depi w wè, depi m leve panm se ouvri bluetooth mwen fè mizik oubyen depi telefòn nan oubyen radyo a dichaj, m chante. Ok. Sa vle di ou pa deranje Non, paske m gon bèl vwa, tout moun renmen lè m ap chante. Depi m pa chante tou, moun di yo sa k pase. Gen moun ki lè m sòti, yo di yo m panse w pa la paske m pa Men fon ti chante pou fan Basko yo, fon ti chante pou fan Basko yo, fon ti chante, fon ti chante pou fan Basko yo, madam Chedra. Bon, pa gen pwoblèm. Ya. Bon, Mireille Mathieu, gon chante m renmen anpil, ki di ke. Le soir, ma mère nous chantait quand j'étais enfant l'histoire d'un oiseau perdu et d'un oiseau blanc. Un jour, le bateau s'en va droit vers l'océan. Et c'est le cœur plein d'amour d'une vie là-dedans. Bon bagay. Fan Basko yo, si n renmen, si n renmen e vwa, mwen m pap ba w manti la, ou gentan fè m anvi dòmi, ou gen yon bèl vwa, ann di ou gen rezon w di e ou s on package. Alò, ou pa di l, m di l ou s on package e ou montre sa, e bravo. Mèsi. E Madam Chedra, e kounye a la, èske w ap montre moun yo ou se aktris lan kounye la? Bon. Kounye a, fò fon ti pale tou konsènan de pwojè e Basko, ann di Basko Funny e. Ben se sa. C'est pour te dire que m pa bezwen di moun yo m s on aktris, yo konnen sa paske si yo vle sètifye sa, moute sou Facebook lan, tape Deplimay Gran Tenò, ale sou TikTok lan tou, n ap wè aktris Chedra Deplimay Gran Tenò e nouvo Basko Funny, n ap wè yon ansanm de videyo funny e ke m gon feyton ke m te fè lane dènyè ki fini depi an novanm e l te pibliye de premye desanm jiska no jou. Ti frè m jalou se konsa feyton rele e ke m se aktris prensipal. Bon bagay. Al ankouraje m gade feyton an epi di m kisa nou wè, kòman nou wè l, kòman nou wè l. La, mwen menm, gen bagay ke m, gen kesyon ke m pa ka poze w. Rezon paske la se JB ki la, se pa ti gason, ti vwazen an ki la. E pa ti gason an la, e pa ti vwazen an. Donk, se gen kesyon ke m pa ka poze. Men kounye a la, kòman w santi w lè w ap jwe ansanm avèk ti mesye Basko Funny yo? Nòmalman, a chak fwa yon moun eseye entegre m oubyen envite m nan yon evènman, peu importe kapasite entèlektyèl moun nan oubyen prezans moun nan, depi l fè part de mwen, m santi kòmsi m gon kontantman, m santi ke enpòtans moun nan gen, m genyen nan zye l la omwen fòk mwen rann li parèy. M toujou apresye sa paske e pa tout moun ki konnen m, e pa tout moun ki pral respekte w, e pa tout moun k ap ka valorize w. Se pou eksplike ke dè ke moun nan envite w, dè ke moun nan fè santi ke ou enpòtan, ou gen yon talan, e li vle apresye sa, fòk ou mete moun nan an valè. Donk sa te fè m plezi lè ke nou te debake lakay mwen epi di m bon, il en est question m fè pati de gwoup nou an pou fè de videyo, donk se apresyab. Bon bagay, bon bagay. Madam Chedra, an gwo, kiyès ki madam? Kounye a, an di an gwo, kiyès ki madam Chedra an gwo kounye la? An gwo, madam Chedra, nou ka di, e selon Chedra, ou pa mande m kote m jwenn avè l. Sa m mande w an gwo kounye la. An gwo, m ka di Chedra se yon jèn dam, jan m te di w la, ki aprann yon pakèt bagay ke, byen ke m pa detaye tout, men dè ke ou wè Chedra, Depi m wè ou wè Chedra ouvri bouch li ou gentan wè. Èske Chedra kounye a se non de fanmi? Non. Jan ke m te di l oparavan, o kòmansman, se le nom c'est Bernard E kote, e kote ou jwenn, e kote ou jwenn avèk non Chedra sa tou? Chedra sa, se non yon moun te ban mwen. Ok. Moun nan. Kiyès moun? Non, se te non. Kiyès moun ki te ba w non Chedra? M pa konte non an, paske. Ah, kounye la ou. Paske moun nan chwa di, ah, ou sanble a yon ti pitit ki rele Chela. Kounye a m di, oh, se pa li non. Epi mwen, li di konsa, ebyen, bon, sanble avè l konsa, m di, ebyen, bon, ou mèt rele m Chedra. Men depi o kòmansman, m prale a non an epi m renmen non an. Depi a ki laj? M ka di depi an 2016. Ok. Non, pa la lontan. Paske mwen konn tande souvan pale de Chedra, Chedra, Chedra. Sa vle di, non ke mwen menm m konnen an se Chedra. Ya, paske anpil moun panse ke se te non paran m te ban mwen depi m piti. Li sanble avè w tou. E non sa, se, mwen te, yo rele m Midline Junie Bernard. Yo te konn ban m surnom June oubyen Mid, men Chedra se non pa m. Ok, pa gen pwoblèm. M santi non sa plis ale ansanm avè m. Bon bagay, Madam Chedra. Si n gon bagay pou n ta di w, n pa di w, kisa l t ap ye, Madam Chedra? Bon. Sa pa deranje w tou, paske m di w madam? Non, sa pa deranje m paske m abitye a madam nan. Ok. M konn fè klas, m konn fè kou tou nan EFACAP. Bon bagay. Ok. Si gon kesyon pou n ta poze w, Madam Chedra, m pa poze w li, kisa l t ap ye? Bon. M pa wè ki kesyon. Sa vle di ou estime n poze w tout kesyon? Bon, m pa ka di sa, men kanmenm, si gon bagay nou vle konnen, nou ka toujou mande m. Pa gen pwoblèm. Donk, fanmi Basko yo, a di la, nou konn kòman, ann di, kòman nou konnen Standard Show an, se premye pati an, Madam Chedra li menm li gentan pase l. Èske li pase l a 100 pousan? M pa konnen, 50 pousan kanmenm. La n ap pati pou dezyèm pati an. Èske ou prè pou dezyèm pati an, Madam Chedra? Wi, m prè. Sa vle di, sa e pati, m te kapab di pati tèt chaje an, e se pa tout moun ki renmen l nan show a, men kanmenm, m panse gen moun k ap pran plezi yo ladan l. Èske ou prèt? Ya. Tu es prête? Ok, ok, Madam Chedra. Demi de nèf. Madam Chedra. Demi de nèf, kòmsi nèf divize, nèf se yon chif enpè. Bon, je sais pas, moi. M pa konnen. Kòmsi lè ou divize l, l ap toujou bay 4.50. Kòmsi 4.50 plis 4.50. Pa gen pwoblèm. Fan Basko, si l reponn, se nou k pral konnen, m pa konnen. E ki pozisyon prefere w, Madam Chedra? Ah bon, pozisyon prefere kòmsi seksyèlman? Exact. M pa gon pozisyon prefere. Ou renmen tout pozisyon? Genyen m pa fè, donk m pa ka di sa m pa fè yo m renmen yo, men sa m konn fè yo m pa ka di m renmen. Genyen k deranjan. Ok. Genyen ke m p ap aksepte fè yo pandan yon long dire. E si w avèk patenè w lan, li, sa ou pa renmen, li mande w e ou pa vle kite l, èske w p ap ba li l? M ka ba li l, men l ap fè l nan yon fason pou m pa. Men kanmenm ou gon pozisyon ki prefere. Wi, m gon pozisyon m renmen, men m pa gen youn kòmsi m renmen plis. Ki pozisyon li ye kounya a? Kòmsi m renmen, kòmsi lè m prèske kòman l. W ap bay li, Lè m kouche, epi pou nèg la kòmsi kanpe, oubyen m pa konnen ke l va rete devan kabann nan. Dekou, dekou, dekou imaj. Dekou depe. Kòman l rele? Ok, souvan, ya, ya. Fatma School, nou tande, li renmen, li renmen. Sa vle di m wè l, m santi kòmsi m plis. Rejwenn nou nan pozisyon sa. Wi, apre sa, kòmsi m santi lè m anlè. M pa renmen anlè a non, men lè m anlè a, kòmsi m santi m fè plis mouvman, kòmsi m apresye sa. Oswa moun nan. Men èske w konnen lè w monte anlè, lè sa se ou k fè afè w e ou kraze moun nan? Dakò? M dakò. Ki pi gwo ann di desepsyon ou pran nan vi w? Oh! Desepsyon anpil. Ou ka fè yon, ou ka rezime. M pran desepsyon kòmsi e m sonje yon lè m te grangou epi m te di papa m grangou epi l te ban m 50 goud. M santi m kòmsi m santi m wont. Papa m gen plis kòb e bagay m kòmsi m toujou ap repete poukisa e 50 goud li te ban m byen ke l konnen 50 goud la p ap ka fè anyen. E konbyen fwa tou kè w brize? M ka di kè m brize 2 fwa. Poukisa? Kòmsi Brize, se, m ka di, lè yon bagay brize, se lè ke ou pa t atann avèk yon ansanm de konsekans ke ou pa t menm atann a sa, epi yo rive, epi ou santi w sa blese w. S nan mitan yon fraz pwononse kòm? Z. Kwa? Repran pou ou. S nan mitan yon fraz pwononse kòm? Ann ale. Ban m fraz la. Ban m. Non, m pa konnen, m pa konnen, m ap jis reponn, m pa konnen. Kòman S nan mitan yon fraz pwononse kòman S? Bon, ok. Fan Basko yo, èske l byen reponn avèk li pa reponn, m pa konnen. Sèlman m konnen se, yo souvan di, bon, m pa gen dwa reponn, sa e pa dwa m pou m reponn, pou m reponn. Dayè, talè a m di w S nan mitan yon fraz, se. Ok. Ayayay, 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 konbyen silab? Ayayay. Ayayay. Twa silab. Pa gen pwoblèm. Fan Basko, si l reponn, n ap fè n konnen. Mwen menm, m pa gen dwa pou m reponn kesyon, m pa konn si l reponn li tou, si l pa reponn. Se twa silab. Ok, twa silab. Ok. Nou pral pati pou uityèm kesyon an. Ou la? Wi. Si sis moun manje sis pen nan 6 minit, konbyen tan yon moun ap pran pou manje yon pen? Sis moun manje sis pen nan 6 minit. Sa vle di chak grenn moun pran yon minit pou manje yon pen. Sa vle di 6 fwa 6 fwa 6, 3 fwa 6. Konsa. E sis moun sa yo an total konbyen minit y ap bezwen? 6 minit, e sa w sot di. Pa gen pwoblèm. Fan Basko nou tande si l reponn, l konn si l pa reponn byen, si l pa reponn. Ou la? M la. Èske ou santi ou estime ke ou reponn kesyon an? Wi. M reponn wi. Ou si? Ou di m si 6 moun manje 6 pen nan 6 minit. Konbyen on moun pran pou manje yon pen? Donk, se byen klè. Ou estime, ou reponn. Wi, chak moun pran on minit, yo manje yon pen, m pran on minit, ou pran on minit pou pa w la, chak moun pran on minit. Ok. Kisa ki monte, ki pa janm desann? Monte, monte, desann. Lè, ou kwè lè a e monte l ap monte, e pa, m pa janm wè li midi 10 epi l ap desann. Kòmsi lè a ap avanse, lè a ap monte. Èske se sèlman lè an? Kòmsi, kisa k monte ankò ki pa desann? Sa vle di, sa, bon, petèt ou reponn, ou reponn, ou bay yon repons selon ou menm. Mwen menm, m ka jis, m ka rann ou sèvis la, m ka ba w egzanp, sof ke m konnen laj, laj lan li monte, paske lè w gen 31 an, ou 31 an, sa, li pa desann ankò, l tou rete la. Donk, èske ou estime ou te, se repons pa w la ou vrèman ki. Wi, paske lè pa desann, lè a e prale l ale. Men, bon m di w, gwo bagay wi. Lè pa w la li gen dwa ale, li pa desann, men gon lè menm, chak lè l monte, li desann wi. Ki lè? Kòman lè monte desann? Non, lè monte, depi l jou li inè, dezè, twazè, l ap moute ansanm avèk minit, segonn. Ok. M pa janm wè li inè 5 epi l ap desann inè 4, l ap desann inè 3. Li moute moute. Si ou patisipe nan yon konkou, ann di yon kous, ou devanse twazyèm nan, ki plas ou? Enben, depi m devanse twazyèm nan, sa vle di m kite twazyèm nan dèyè. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Men telefòn nan, ok, men mwen. 1, 2, 3. M devanse twazyèm nan, sa vle di twazyèm nan dèyè m. Sa vle di oswa m dezyèm. M dezyèm paske m devan twazyèm nan. Ou dezyèm? Wi. Pa gen pwoblèm. Ou santi w reponn? M santi m reponn. Madam Chedra. Wi. Konbyen fwa ou pran yon nèg ki pa pou ou? Bon, èske m pran yon nèg ki pa pou mwen? Paske m pa konn si nèg la te gen moun, m pa ka di e pran m pran l, dayè pa mwen k al koze a nèg la pou ta di konsa, m konnen w nèg la, m konnen w gen yon fi, m konnen yon lòt moun nan Basko gen yon fi epi m al koze avè l, m pran l nan men fi a, non. Nèg la gen dwa vin koze avè m, m aksepte renmen avè l, li gen dwa swa te di m li gen mennaj m aksepte renmen avè l, men m pa pral fè anyen pou l kite mennaj li a pou l pran m. Konpòtman m, m ka di se santiman l gen pou mwen ka pèmèt li kite mennaj li l avè m nèt, men m pap, e pa mwen k pral pran l. Sa poko janm rive? Non, m pa pran moun moun. Moun nan kite moun li, li vin kote m, E pa mwen kreye. Ok. Ex ou renmen anpil la, kijan l rele? W ap site non l? Non, non. Non, non, pa fè sa, Madam Chedra. Pa gen, kounye la, ann di majorite kesyon, ann di tout kesyon yo reponn. Ann di se, se, se. Ex mwen renmen anpil. Nòmalman, men kòman? M pa vle di m renmen yon moun, epi pou moun nan kòmsi. Paske nenpòt non moun site la, se yon valorizasyon m ap fè pou li de kalite, kòmsi. Men non, kanmenm, non, te va. Nenpòt non moun site la, m jis ap ba l yon vizibilite, donk tout fan Basko pral eseye chèche konn kiyès moun sa ye. Donk m pa ka di ke m gon ex. Certes, m gen ex. E depi l te ex mwen m t avè l, se ke m te renmen l. Exact. Donk si ex mwen ap gade m, l ap tande m, chak ex mwen yo. Oh, ou pale, ou di chak ex ou yo. Ou chaje ex? Non, paske lè moun nan te renmen avè m, m pa ka renmen avè l. Konbyen menaj ou pase konsa, mwen pale de chak ex ou yo? M pa ka, èske, m pa renmen di m pase menaj, paske m pa vle di m te renmen a yon moun epi pou moun nan di m pa t renmen avè l. Paske m vle, se toujou moun nan ki te di m te renmen avè l. W ap defann ou la, w ap defann ou la jiska prezan. Ya, paske m gen dwa panse m renmen a yon moun epi moun nan pa t renmen avè m. Ok. Donk m ka ex. Kòman w ka fè diferans sa? Son, pandan ou touche yon bèl pwen. Souvan fwa gen moun, touche yon bèl pwen, touche yon bèl pwen. Fò n tou fè diferans sa yo pou anpil fan Basko, ann di pou anpil moun alò. Gen moun ki estime lè yon fi pase yon sware ansanm avèk yo, avèk lè yon fi ansanm avèk yo. Yon moun ka pase yon sware ansanm avè w, li pa madanm ou, oubyen li pa mennaj ou tou. Moun nan gen dwa nan nesesite yon bagay pandan sware an, li jis jwenn ou, epi ou jis pase anvi an pou li. Men, fòk moun sa pa met nan lespri l ke moun sa se mennaj li oubyen madanm li oubyen mari l li ye tou. Ou touche yon bèl pwen. Sa vle di, pou ou menm, si yon gason oubyen si yon gason ak yon fi aksepte pase yon sware, Ou detaye ke yo pa ansanm. E pa tout, se pa tout. Selon ou, sa w di yon bagay la tou. Se pa tout moun yon bagay pase pandan yon sware, on di li fè yon bagay avè w pandan yon sware, li se mennaj ou oubyen li se mari w pou sa. Ya, m konprann sa, m konprann sa. E m pa vle nou tou, m pa vle tou pou n panse, pou n pran sa le contraire, pran sa mal, si tout fwa, bon, ann di sosyete nou an li menm, souvan fwa li jije nou yon jan mal si yon bagay konsa rive, men ki petèt ki pa twò deranje. Paske gen nèg ki konsa menm, gen nèg ki panse lè yon fi fè yon bagay avè w pandan yon sware, a sa e madanm mwen, se sa la, non. Moun nan gen dwa anvi fè yon bagay nan moman li jwenn ou an. E konsa w konprann li? Ya, e konsa w vle eksplike l pou fan yo? Non, pa konsa. Men bon m di w, men se sa w sot di a la wi. Se swit la m ap fè ansanm avè w. Paske gen, bon m di w, ou di yon bagay, ou di konsa, gen moun, ou pa vle site non l, paske ou panse ou menm ou ka avè l, epi li menm li pa avè w. Se sa, men m vin pran yon egzanp, m jis di w, Sa w di an se yon bèl bagay ke l ye. Gen moun ou ka fè yon bagay avè l pandan yon sware. Non, gen fè bagay a yon moun pandan yon sware ak te renmen a yon moun epi w konsidere moun sa tankou ex ou epi e moun sa li menm li gen dwa pa menm panse w t avè l. Se sa m vle fè w konprann. Byen ke gen relasyon k konn kòmanse tankou Ou pase sware a on fi epi dja ou santi fi sa nan sans ou fi a ou renmen sware ou sot pase avèl la ou ta renmen toujou kontinye wè avèl kontinye pase tan avèl epi ou vin kreye yon relasyon avèl ki nètman diferan de on moun ki aksepte renmen ansanm avèk ou epi o fil di tan ou kite avèl epi ou paka detèmine ke si moun sa te ex ou paske nan konpòtman w nan lojikman palan lè w ap swiv moun sa oubyen w ap swiv relasyon w te gen a moun sa, ou pa pral ka dikte pou di moun sa te ex ou si li menm li pa t aji yon fason antanke moun ki te renmen ansanm avè w, se sa m vle fè w konprann. Men se youn nan rezon tou ki fè m vini avèk, ki fè m fè swivi sa. Se paske se, gen nèg ki konsa tou, e gen fi ki konsa tou. E m pa vle tou yon nèg, si sa ta rive, pou l pran fi an mal. Yeah, paske Mwen menm, m pa ka jije moun ki touche a yon moun li ye tou, vwala. Se yon nesesite. E menm jan ou nan nesesite telefòn sa, fòk ou genyen l. E ou fè tout sa depann de ou, fòk ou genyen l. Se menm jan an tou, ou ka nan nesesite yon bagay, ann di yon plimen, epi gon patnè ou konnen, ann di gason ki gason, nan sans sa. Paske gen gason, mwen menm gon bagay lakay mwen, madam Cheche, e m ka di l, m p ap di l sèlman paske m nan Basko non, se, ann di se prezantatè Basko m ap di sa. M pa janm konn fi ki bon ni sa ki pa bon. E èske tankou si fi a, kòm se mwen k ap poze w kesyon, si fi a kouche, kòman w konprann yon fi ki kouche a yon nèg yon sèl fwa, oubyen m ka di ki pase yon nwit a yon nèg, èske fi sa, èske se renmen l renmen nèg la, èske l prèt a fè yon relasyon a nèg sa, èske nèg la li menm, kòman w konprann antanke gason, yon fi ki pase yon nwit a yon nèg? Ok. Kòman w konprann sa? Sa m ap reponn, bon, alò, ou pa gen dwa sa non. M ap reponn fan Basko yo, m ap reponn selon mwen menm. Yon gason, yon fi ka renmen yon gason, sa ka genyen 2, 3 zan de sela. Oubyen li ka gen 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, jiska 1 an. Men kounya la, gen gason ki yon ti jan pretansye. Sa vle di, li pa ba w okenn posibilite pou ta menm rive sou li. E gen gason tou, malgre ou fè, fi an gen dwa fè yon valè ti jès, yon pakèt mouvman pou fè gason ke l renmen l, gen nèg ki pretansye nan sans sa tou, li menm ki stil rezève, k ap fè rezèv. Ou konprann? Donk, ok, vwala, sa vle di, e mwen, pou mwen menm, yon fi ki fè sa, se paske l renmen nèg la. Men li renmen nèg lan, jan w renmen di l lan, sa li egziste, sex friend nan li egziste. Gen moun nan li renmen moun nan, se sèlman pou yon sware, fò pa kont sa. Moun nan gen dwa bezwen pase yon sware ansanm avè w, li jis pase yon sware. Li renmen w pou yon sware. Men gen moun tou ki renmen moun nan pou fè yon nonb de tan. Se sa fè yo vin estime Etazini gen maryaj 3 mwa. M p ap ka kont yo menm. Gen maryaj 3 mwa, gen maryaj 1 an. Ann di. Maryaj la gon nonb de. Vwala. Se paske yo vin estime ou ka nan yon relasyon avèk yon moun epi ou pa renmen moun nan. Wi, sa ka rive. Ou konprann? Donk, mwen menm, wi, li ka renmen nèg la, men li renmen nèg la pou sèlman yon sware, de sware. Men kounye a, sa ka rive, jan, jan. M kouche a nèg la, paske m renmen l, paske m gen dwa vle gon relasyon ansanm avè l, epi au fil du temps nèg la li menm li pa vle m, epi nou jis pa, nou jis pa pale ankò. W ap rejwenn mwen, ou rejwenn mwen la, wi. Epi, men se pa vle di m pa t renmen l ki fè m pa t kouche avè l, se paske m te renmen l. Men m byen di w, ou renmen l, men gen moun ou renmen, se sèlman pou yon sware. Ou jis bezwen pase yon sware avè l, ou avè l pandan sware a, men genyen tou, e pa kont, sa konn rive tou. M pa konn si sa rive w deja. Gen moun ou konn pral bezwen pase yon sware ansanm avè l, epi ou anvi ke ou reviv sa toutan. Egzat. Gen moun ou sèlman di, kèt, moun sa m ta renmen fè yon kraze sou li, epi lè w rive sou moun sa, ou di kèt, se diferan. Mwen sa rive m deja mwen menm. Ok. M damou fou, m pa ka kache, m damou fou. Men si m pa fè pridans, gen bagay ki te ka rive m toujou. Mwen menm sa m di w, pa gen fi ki bon, pa gen tou ki pa bon. Depandaman moun ke w pral kwaze an kounye la. Ou dakò avè m? Wi. Madam Chedra, e se te yon plezi. M panse kanmenm e ou reponn tout kesyon yo, nou fè yon bèl rale. E fan Basko yo, pa bliye ke nou pral fè rès travay lan. Kisa w ap di fan Basko yo, Madam Chedra? Nòmalman. E fan ou yo tou. Se yon plezi pou m la e m remèsye w tou, dè ke m te di l toutalè. E fan Basko yo, fan mwen yo, kontinye abòne avèk e kontinye abòne avè m, kontinye abòne avèk gwoup Deplimay lan, avèk Basko Funny sou TikTok, Facebook lan, e al abòne a Ti Rivyè Senkyèm Medya, epi Ou pa di, ou pa di, ou pa di pou al abòne avèk Basko Show non. E Basko Funny, e Basko Funny ou di. Ann di Basko se yon pakèt bagay li ye. Abòne a Basko Show, epi mèsi tou a moun Ti Rivyè ki toujou kòmsi felisite m lè yo wè m nan lari, gon pakèt moun ki konn di, ah, e ou m konn wè nan medya, sa vle di, kilè sa m nan mache a, gon moun ki di aktris la lè m vire, donk, sa, m santi m kontan pou jan ke moun Ti Rivyè akeyi m. Yon mesaj tou, yon mesaj pou E pou tout moun ki pa vle wè w, ann di pou moun ki rayi w, paske gen ki renmen w, gen k renmen w, gen k rayi w tou, hein? Yon mesaj pou tout sa k rayi w yo. E m konnen ke on moun ki rayi m, byen ke m pa konn moun ki rayi m yo, men moun ki rayi m, kòm se sa mo a di rayi, se paske yo renmen m twòp epi yo vin santi. Kilè sa gon moun ki di m konsa, gon moun ki pa vle wè m, ki di oh m pa ka wè l, poutan on lòt moun di m menm moun sa di konsa oh wi, e sa k fè l pa ka wè m, m pran pòz enteresan mwen kòmsi m santi m apa, m bagay, poutan se renmen l renmen m twòp. Donk moun ki swadizan rayi m yo, m renmen nou paske mwen m pa ka rayi moun. Madam Chedra, e mèsi ankò yon fwa. E. Nou fini? Nou gentan fini a kesyon yo? Ya, nou fini a kesyon yo. Se 10 oubyen 11. Donk nou gen kesyon tou m pa vle al poze w paske m santi ke ou santi ou pa an mezi vrèman pou repons yo. Pou repons yo paske w ap di ou pa vle site paske dayè fan Basko yo, fanatik Chedra yo, donk y ap tann, gen bagay ke yo pa t konnen, yo bezwen konnen. Non, gen de bagay kòmsi moun yo, menm si w wè yo pa t konnen, yo konnen byen. Ok. Yo konnen pase w, yo konnen pase m. Yo gen dwa mal konnen l. Sa vle di gen yon ansanm de bagay yo gen dwa panse oubyen yo te wè sou yon sòt de figi, yo mal konprann li. Men se pa konnen yo pa konnen. Men te dire clair a tout fan yo, a ou menm tou, a nou tout k ap gade m ki pral gen pou regade m ankò, M pap janm site non pèsòn moun ke m t ansanm avèk. Ok, pouki ou bay rezon an deja tou. Ya, paske m pa pral di m ta yon moun pandan moun nan li pa t an mezi oubyen li pa t fè m santi l t avè m. M pap di sa. Men site non moun nan pou ou? Non, pa gen pwoblèm. Non. Paske fò reponn, fò reponn. Non, non, non. Men pa gen pwoblèm. Ok, nou bay vag, nou bay vag. Men fan Basko yo, m panse ni fan Ti Vèskè Media yo pral gen pwoblèm ansanm avè w paske ou pa mete yo alèz. Dayè m pa gen ex. Pa gen pwoblèm. Paske m pa t renmen a moun. Pa gen pwoblèm. Se li ki te renmen avè w. M pa konnen. Ok. Si l konnen l te renmen avè m, ok li ex mwen. Mwen menm si e pou mwen menm, m ka di m pa gen ex paske m pa pral valorize moun di pou sa yo pa ye. Madam Chedra mèsi e le fè ke ou pat inyore demand nou an, men jodi an kanmenm nou pale e ann di yon ti kras un peu nan sa petèt nou ta gen pou n pale. Donk nou konnen tout sa li kòm, ann di si n t ap pran pale tou. Ya, paske gon pakèt bagay ou pa mande m. Egzakteman, vwala. Pa bon, m pa konnen lòt moun yo. Ou te di m pa mande w, m te mande w kisa, ki kesyon ki. Non, sa vle di nou potko fini. Ok. Au fur et à mesure, m gen dwa panse w te ka gen kèk bagay ou te gen dwa bezwen konnen plis de mwen. Mwen, sa ke mwen ki etone m, se ke m wè ou aksantye sou kesyon relasyon, sou kesyon de sèks, sou kesyon de tant de choses ki un peu banal pou mwen. Ok. Pa gen pwoblèm. Antouka, e mèsi, Madam Chedra. Pa gen pwoblèm. Basko te kontan genyen w. Mwen menm tou, m te kontan vini nan Basko. Mèsi anpil. Fanatik Basko, nou remake Madam Chedra li pa vle pale, li pa vle reponn kesyon yo, l ap pase yon ti jan sou kote. Donk, e nou te gen avè nou e nan Basko, Madam Chedra, ann di, Madam Chedra, bon non ankò? Bernard Midlim Junie. Ok, ann di nou te gen avè nou Bernard Midli. Bernard Midline Junie. Poukisa tout non sa a? Non, pa anpil non. Midline Junie se prenon epi signature lan se Bernard. Ok, Madam Bernard, mèsi anpil, se te yon plezi.